Mwen chè akou patri yo at ap gen anman wè? Oui? Mwen djou ap gen anman e mwè anman. Konsey presidansyel at gouvenman sa, hmm, pa tro lontan, zè yon gen pou lpète. Zè anmelanje. Paske si yo al resevo a premier minis, yo pa kavina presevo a prezident anko. Mes ami, I pa fè sensè, nou tout konè sè de delegasyon. Sè se pou sèl delegasyon. Yo pa djèm di nou sèl delegasyon. Sè de léga... delegasyon nou konè. Delegasyon premier-ministre Garikoni. Delegasyon konsey presidansyèl. Konè a prezident di nou, sè pat de delegasyon. Go konfisyon. Li parle ansèm avek e eh, minis sa fè etranjèr la Dominique Dupuis pou kapab klarifiè. Sè pou tè salvo. Ye volte, devolte, devolte, degajò. Pransèso ale. Dega je ou pren se so ou ale. Fok premier ministre la li menm tou, li di se parli ke chef delegasyon. Prezident ki chef delegasyon an la Haiti. Kame tan donen sa te pase sou privè, a la dernye aminite te de jenon, ok, departement d'état. De sa ka arrive ou baye, et gale blan yon ti, ok, pou l'kite Haiti pou l'ale, yala, pou l'al pren tet delegasyon. Sou kesyon de, mwen se chef delegasyon, Où c'est chef, c'est sa capcase. Pays a des pis chef, Fin balé, tout le monde se dit. À vous autres, j'ai dit pas de in à vous autres, et puis, ah, ah, allez, tout le monde se dit. À vous autres, sans question des chefs, chef, chef, chef. Où c'est chef, où c'est chef, c'est sa capcase. Pays a des pis chef, Toi, chef. Voilà, Guy <laughs> Philippe te <'as> <laughs> gêne Non, Gifilip ge gen rezon sou nou. Oh, rezon mi. Tro ap chef. Fak nou krodone bagay yo. Ou pa katan tou sepada lot prezident ap debake vi pou pran ou lib nan me prezident. E si avyon nan kon problem. Ou pa kane men ou lib. Prezident ap debake, ok. La prale fe out li, pral nan shime la vek avyon. Mbak ap monte avyon, ma prate si ou lib. Kon plon ap ma rekonsa. E vi me kounya la, e vi me kounya la, Se, se volta yon oblige foure nan avyon pou di l pronses yon degaj yon. Ale wè, an ba avant avyon, yon passe l'entrée. Aï! <laughs> Aï! A la kote, te ba dirije koko rat papa. San mi. Ale wè, an ba. Mwen kote yon de la gel la. Nan denye ki avyon, mwen kote gen motè ya. Mwen kone plasa yon toujou. Mwen chè. Il l'a monté là de fraiser ils presque soude Le chitane en dernier qui a l'opagrape, le cob pour prendre place qui est devant. Vous comprenez vous, ça, monté assez, vous sentez, vous sentez assez vrape, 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 dans oreilles. Lorsque des nous vous sous oreilles, choc là, fait Oui, et là, au lag, il oui. Goun <laughs> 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 eh, ya la ou imagino Prezident Voltaire tou koute Pou la pken beyan le avyon pou l'kampè E pi pou Gonj avyon Lè l'pralese <laughs> Oui, bòt wale lè tla ou metel Se bòt wale lè tla Ou yoge lè lage prezident Voltaire Imposib, se bot wale tla ou la gel. Akal ap konplike wii. E chak moun ki pou al pase, pou al fon pise, pou yo di eskize. Koun yal lan avyon, yo se vil ti bombo ansama fek, ti kokako, la ti te. Koun se nan ti klas ki pou ba ou la gel. Ipa nan first class, pou yo bali ti fwi, bon ti bagay. Gon ti bonbon bo yo, yo bay nan avyon, yo gen le bali ti bonbon bo. sa. Bon, bak wè ti bonbon, bo sa se plus American Airlines ki kon bay ti bonbon. Asam avèk, e, Jenjer, gowi, kon basan Jenjer, mkwa li li, Kanada kfel, ou bien ti koka, ti sprite, nn, yo ka bali toufou, yo balon ti toufou, mwen yam tan remè, mwen di kwa, kwa tali, bak wè l kon manje tom tom, si l kon manje tom tom, lap diye manje ti toufou a. Koun ya, imagine yo prezident chita bot wan let la, baye nan denye pretene ou la gel, ebi koun ya la pou la timel konsa, timel tou kout pou djab. Nan ti baye la, tap tap. Ay! Oye moun zye, pou l tap tap, pou l koup pe ti baye la men, ti toufou a, obren, ebi pou l tache nan ti sos kalalou a, tap konsa. Pi ou l vo el nan bouch di. Glot. Et puis il y a un pour la bois tap, glotte. Et puis il est arrivé un rivet à Asie, il a Oui, oui. Et puis il descend, Merci beaucoup pour l'ibla, merci. Mais c'est le président, c'est ton plaisir. M merci. <laughs> merci. Quand il y a là pour le prendre, il y a un gros canson, vloup, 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 vloup. Et puis, pour le traverser, je ne sais pas qui est le président. Nous ne sommes pas le président, et puis, c'est comme ça pour débarquer dans l'autre pays. Gè moun ki te fèk wè wè, e, prezident Voltaire ale yo wakon pou ki sa, Edgar Diouvoye, Voltaire devan pou al, pren kontrol sityasyon an atanda pou konen, ki as ki pral prononse diskwa sou tribune nasyon zuni? Ki as ka f chèf delegasyon? Premier Ministran pa chèf delegasyon. Premier Ministran pa, Gariko ni pa chèf delegasyon. E pandan tout sa yo ap pase, gari koni mem rete la bre ti gogli san kapè. Nan, nan, nan nou yok. A bi elge madame ge pitit nan sekte ya, zanmi pou loue ti fet sanjou, fè organize koule ti champan. Yo ap biye pase. Ebi et gale blan mem ap gade ti malet li konsal ma vwajè. <laughs> Ay, alon ti peyi sa, se a iti. Se gen, oh, ap wak pandem koumye brezid de gen sin. Se nef brezid an gen wik. Oui. Bon, ka, men, an tou ka, konsey prezidansyel la fon kou kanmen, pase yo getan fon folop, yo lage, lage Voltaire, Etats-Unis, yo lage el. An ka ou yo ka Jos Prani pou la le prezante diskou, le Lavalas a bie kontan bat bravo. Bon, ou konen yo Lavalas tou chanje moun yo nan Washington. Yo ka getan fon kout fil, yo re le prezidans ou tou, personel lor di, kite, kite prezidans Voltaire, sil vouple, prezidans Voltaire, ou ili la, monsye ki kout, ki gen gro kan son sou li ya. Ki tel monte avyon... Vinan, vinan sa mavel pou nou... La, la gen l'Etats-Unis... Nap vin chache... Waman enketou... De bin rivi airport... Nap jast vin bramisyon... Ouye... La van las genye... Ekip li... Nan Washington... Ok... Yo ke ekip yo nan Washington... Me konya la... Yo fon jop... Ou fèl rive, mè jysk aprezen freze sè. Sa ki bèm problem, sa ki ekietè mwen. Sa ki bèm tèt fè mal, sè paske mpoko kon kyes ki pral pote diskou pe ya. E son hont, son imilyasyon pou gè tout chèf sa ou nan pe ya, yo pa ka antan yo. Gozami ki dim kon sa, fou ko pa fè sa fè. Mwen pap jwè, mwen pap, pap vin stresè pou yo. Mwen mèm yo pa sè rye pi yo vle mwen sè rye avè yo. Ki kwa to kon wane kon sa? Ti rija ou pa serye pi mwen men pou wabin fe kout san, e mwen te trouye de salin. Fwa pa kon sa. Oh oh. Fwa pa kon sa, bon. Ou non pe yi mezan mi wab vivou, pa kon ki eski chef, ki eski pi gran, ki eski pi piti. Premier ministre kan pa met pe yi waw, lot kan pa tire kout flech, bagay la zeyan melangey. Lot nas yon ap treten nou de mwen entelijan, et setera, koun ya ouvle pou mwen brechef yo seye, kote mwen brel pa seye. Afen, serye men mwen bag, bagi bagay pou mwen favel? Fon pa kon sa, la wap veksem mw mwen che. Bon, nek yo pa serye pou mwen breyo serye mwen men. E men mwen mabjwa la vi, mabjwa vek la santem, baka mwen mabjwa santem. Non, yo pa serye, mwen baka breyo serye. E depi ki lèm wè mèm mèm pa prè ou serye, se depi lèm wè nef prezidat vin sou mèm fè, ou kòt tout moun sa ou bral chita sou, sel ti chèz bourè. On pè y kote nou tout di sityasyon difisil, gangou la vichè, epi tout depan sa pral fèt nan kèsyon pil prezidat. Nef machin, blendè, plis de lot pou chak lot prezidat, Ouye, an tou 27 machin, chak prezidant 3 machin, pou pipiti 5-6 polisi ap sekirize pou ki sa tout gagot sa. Mam te di yo pa serye, kounya la, wadim bi gamre, koma poum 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 brete, pou poum mouve, akye smap mouve. Moun ki gen karakter, moun ki gen sentiman, moun ki gen precipe, me os sa precipe, moun pa kage precipe a ver. An pe yi da iti fogue de kostume, moun kostume moun serye, moun kostume, eh, biye salanbe pou yo. Jan ouvin ya pou resevoan, jan riche ta dil. Lè mwen chè, mwen pa ka o kipè, mwen seri de moun ki pa seriè. Pase si yo te seriè, nou pa tabral genye kesyon nef prezident 1, e non selman sa tou jounen jodi ya. Nou pa tab nan kesyon konfisyon, oui, wi, se pare tel ki chef delegasyon se entel, la ve di nou pa anten nou. Nou pa antan nou son bagay, pa gen yon serye kap regle, pa gen yon serye ki pral di nan diskoua. Si te goun bagay ki tap pral di nan diskoua, an fave peyi da Haiti, neg yo vreman situasyon peyi ya. Jean peyi ap mache la te feyo mal, yo tap konen ki yes. Ki tap prale, se pa nan mwa septembe yo tap konen nou, se depi an juye, se depi le ou fink monte yo tap di, me koman nou pral prepare nou? pou ke nou kapab al pale nan Nasyons Uni. Me ki sa ki supose fet nan peyi atou, paske sa nou pral di yo, fok ke yo match ansam avek realite lakay. Me ou we, se a la dernyan minute, lej ou apreske rive, don tege shirepit ant divers sekte nan kesyon konsey elektoral provizual pat ka monte, e monte l monte agon paket pati, si ki pala se toujou zin kap fet, ge moun pati, Alors, ge se te ki propose de moun, moun sa pou l'bay lot la pase, son job yo ba li, obren, pou ke li men mi ka fon ti bese tensyon, e pou yo soti lis la. Me se bon bagay nou chita nou fe at pop konsyans ke nou pral fon bagay pou itil peya. Me son bagay nap fe pou nou ka bon ti power pozitif plus ou mwen nan diskwa pou nan al pale, paske nou fe toutan nou nap rasey. Imagin nou, yon ekip prezident la non paye, nan peyi, tou anan yo, nou yo site nan kesyon skandal de korupsyon. Ok? Juska prezon freze se, moun ki nan tete konseye prezidentiel la, pa ka fon diskou kle pou di, me sak supose fet, tou anan yo, anan yo, di yo pa demisyone pou kesyon soubson korupsyon, epi yo vle pou bagay chanji. Sous dit c'est menti ou abbaï qu'on a démissionné pour aller devant la justice. L'autre là qui coure qui te pays, traîne le tourné pour venir explication, L'autre là la dit le pape vini parce que lui-même, il évoque le pape a devant trois conseils présidentiels. Trois conseils présidentiels, il dit au pas pape démissionné lui-même. Donc c'est menti, tout le monde n'a pas fait pas. Et puis nous voulons pour nous prenions au sérieux. Au sérieux pour faire qui ça Dis-moi, tout le monde au sérieux, pas dis-moi. Mbran politicien le pays d'Haïti au sérieux. Mais ça qui fait mal, même, ça qui fait mal, c'est que jusqu'à présent, nous ne pouvons pas qu qui est-ce qui parle si c'est nos pays d'Haïti sous tribune. Claire. pendant tout pays arrangé, on connaît si c'est le président qui parle ou bien si c'est le premier ministre ou bien si c'est le ministre Affaires étrangères, là, il va vouloir représenter. Il y clair sur ça. Il y qui est-ce qui parle parler. Kenya connaît c'est où il parle parler, point bas. men an peyi da iti, gouvenman an bon, konsey presidansyel an bon, nap chire, nap fon, nou yon ap mare komplo sou lot. Nap fe mal popte sou ti bout ter. Nou telman ap fe mal popte, nou pa antan nou pou nou pran, responsabilite nou, presidant kenya sot kote, l soti la bayman ti nan tout, nan bou l figi nou, tout nou baka di l woy. Responsablez Etasuni debake, la bayman ti, nou baka di woy, paske nou kapi anti-sousou, anti-visye, question tempérament placée dans nous ne pouvons pas changer ça. Et franchement, papa haïtien, ici. Je viens de revenir au Cafou. Je me pose question, excusez-moi mon Comment nous faire caler Comment nous faire pousser une série de dirigeants dans l'état ça Haïti pas de mode, politicien, matière, fait caler ça. Pardon, faut me nous ça. Non Wot nou mot la, se pa pou yo. Nou men mot ata ki ayise. Se paske, jiska prezofreze, se nap gada ou nap gada ba, nou pa wè kyes, nou pa koun kyes. Se kom si moun ki pral motè sou tribune nan pou ponon se diskwa, son sürprize nou pa koun sal pral di. Paske nou wè piyes moun pa prepari vre. Me, medan makmanzelze, mesye, sa pa kafe m pa pose kesyo pou m di, kote nou jwen dirijan, sa yo, Pe ya senti nan men nou. On seri de dirijan pa do ekspresyon matye fekal. Li pa fe sens. Li pa fe sens pou nge tout dirijan matye fekal sayo. Non, yem ta pe eksplike nou. Fok chalan fon pase pou l bo otan pe. Nou pa kapab. Li pa karet kon sa. E se telman ge dirije mat se fe kal ki fo we, chompe te di denye man, ha iti tou demed. Ato, gade depi ki dat chompe te fe deklarasyon, a jounen jodi ya, la e pa troul tou demed, nou se labim demed ouy. Paske nou pa ka antan nou, nap fe mal propte, nap fe tenti epi, nou vle pou moun ap pale bie pou moun pa base nou nan rizib, bon soye ki brizib nou yey. Mè mpaka pren yo o serye si, goun moun la ki pren yo o serye, mpage problem, mè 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 m désolé senti mè mpa pèmèt mwen sa. Mpati mpap fè tèt mè mal, mpati mpap fè kole pou granmè si, mpati mpap fè yon tsevi kole, si moun nan sal fòn ou ge kouraj mpoun di le sal, si yop fè mal popte, si yop senti poupou fòn di yo, yop senti poupou páske pou yo pap fè yifon nan la vi yo vre. Nou vin rive nou kafou kom si, yo ap pase nou nan betiz, pase nou sou ek ki ban betizè. Depatman d'Etat, Confuse, Oui, Komisyon Permanent, Nasyon Zinyan, Haiti, magala komplike, kounyala pou prezident ap eksplike. Mon chè, sa ki pase, e, delegasyon Haitien nan, pi fola dan tege tan ale. Tege ye kek gren ki te rete, pou resevoa prezident Routo. Sa ve di, son voyaj improvize. Son voyaj improvize, se paske nou pa preglanye, paske nou mouman a prepare nou, pou nou kite peya, pou nou al patisipe, nou asemble konsa ki ekstrememan important pou Haiti, paske situasyon an difisil, epi prezidant ou to debake. Nou pa kabare se val, paske fa nou fe semblan pou ke syo fos multinasyonal la, li mem tou val vin chache frem, paske nou pa serye a tet, nou prezidant ou to pa serye, tout moun sou blof, se la jan ka blanchi. Parce, si nou ge afe nou pral regle peyi ya difisil, nap chache support nou sensè ak tèt nou, nap chache pot de soti, se pa mou moun sa woutou tap vini. Se pa mou moun sal tap vini. Mè, si se li mèm ka baykoud mè, li mè te disponib, li vòe envyon 400 soldat nan peyi da iti jusqu apresan. Li e get an sekurize e pot, li sekurize pale pou prezident, bieke jiska prezant yo pou ko jom kamet pye yo nan pale. Pale nasyon nan li sekurize prezident, yo bayan may nan pale, no? Se non ti chanm yo e sou del ma, oui? <laughs> Ay, alon peyi sa, papa. Panda prezident woto, ap di, grasa seman vek fos Kenya, Palè nasyonal sekurize. Tout prezident ou pa jam desan nan palè nasyonal nan? Esko ka? Ou, ou konpren? Aton pou mè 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 mwen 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 serye. Mwen mwen pa pase mè mè mwen. Serye mè mwen bakwen kote pou mwen la gel. Mwen pa ke kote pou mwen la gel franchman. Bakwen kisa pou mwen fonsan mwen felle. Bwonna prezident gen yam diyo sekurize. Palè. Prezident ou pa jam al nan palè. Se nan ti chanm otel yo yo rete, se nan ti chanm kayop mache louwe, son ti kote garikoni ba yo pou yo mette ti malet yo fon ti chita an atan dan, yo pou kon chanm desan nan pale, sa ou bral fe nan pale, yo ka ale, tout pe an ba. Garikoni wadanyeman, padan ou tan de yo sekurizon pakete espas, le garikoni tab bral nan biye rach, la ou gine patwe koma garikoni de. Pil jile pa bali tout, pil kasli nan tet liwi, epi zon nan sekurize. <laughs> e ou menm si to an kap mache, si chef la, kar avek groji le pa bali sou li, kase li nan tet li. Chef la ou? Premier ministre lan, chef CSPN. President ken yon baymant si, yon baymant si, yon sekurize chanmas. Ok, la vi kon komanse repren nan chanmas. E pi, chef la li menm la pa mache, kase li nan tet li, jile pa bali sou li. Pi li chef a me tout an le, tout kote, yon pa mache tou. E pi gil sekurite? E pi pou mèm brè yo serye. <tus> <tus> ya la draka pou la vekay ten apè isa, papa. Non gen draka. Gen draka. Non gen draka, wè. On wè ki pale, on wè ki prete, kon ya ekip Kabvin ya pral gen prezident la dan, se li menm ki vre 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 chef delegasyon, a premier meniste gen ta prafrem, tout si bagay, tout si uh, champay, tout si du vin, bon ti akay bay, son ti bokabon, biy rangé, ti fleur, eh, ti gato, etc. E bi yo di, oh, se pa li menm ki chef? Angon lot Kabvinik chef? Bo, dezolè, pa gen sekirite pou li. Non pat gen but, je pou n resevwa ou de fason.

son paquet de bon dirigeants, sans principe, sans, sans dignité. on paquet de dirigeant pardon, matière fécale et même rat parle sous matière fécale, ça. Même avec pas jouer là-dedans, Parce que nous, nous sommes équipe de bon déchets toxiques pour le pays, ya. Et puis maintenant, qui s'en a traîné à ici? Sans respect, sans dignité. Si nous-mêmes nous, nous consacrons, qui respect pour les citoyen ici, dans l'autre pays? Ben, pas y ça parce que nous sommes sans caractère mais désolé on s'en met après au sérieux continuer après au sérieux moi même m'en pas capable m'en pas capable désolé m'en pas capable parce que question respect, question même question sérieux ki côté pour me larguer m'congédie là pour me relire mais moi même m'en pas ni fait crise tension ni fait crise Et puis pour tout le monde là est là où habite y a plus moyen avant m'en pas oh comment vous mourir moi moi la j'ai l'argent payé avec eux An kou diya lambal vini. Non, son derespektan. Se pa posib pou se kon sa bagay yo ap fet. Non, prezident Voltaire. Se yon nom de karater. Oui, l'Ichita nan fesk la skikote ki ba. Nan moun da avyon a yo la gel. Oui, li te. Non, tete a tete ou se ma vek pre. Ma vin monte. Monte a gay me pou ki sa. Pou ki sa. Nan pou ki sa. pour ça yo ah mouche, bah, fait ça mouche. pas fait ça pour mon ça on monte au monter, moi moi faire pour qui ça et puis comme fini là fini parler puis me suis tombé bip tension monter cœur a palpiter et bi, oui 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 oui, oui c'est l'hôpital me fait stroke mon m'en bon calé parce que dirigeant haïtien yo il fait me fait colère pays va mal est vrai Epi tout vole yo et la ansante, yo gen la ajonan men yo ap vole, kou yo pa kapi, pi yo che, frr, yo vole yo tombe se domen yo al pran son. Epi mwen mwen mson tombe, kon bom kalem, fe kriz pou ki yes, pou vole nan peyi da iti. <laughs> Dezole! Dezole. Dezole mwen mwen mwen, mpa pou mwen avan. Nan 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 nan, nah. se pou m la, a tout sante m sou mwen, pou mwen gade retribisyon men yon yo. Se pou m la tout sante m sou m, pou m la koman me chan yo. Apre al etakou pay sech. Se pou m let la tout sante m sou m, ay m m pa manje la jen chan go. M bak ap fe kriz pou okin vakabo nan peyi da iti. Alo, son presi dan lot peyi te kampe nan figi yo, te di yo. Tou de merd yo pa desi de chanje fizi yo de pol. M m bak ap vin fe kon le pou yo. Yo gen plis pase 30 nan malprop te akonsa, okè? Okay? E konsay ou chwazi jerel, ase faw kou yore tavan neyo tou jougen larim pou lot peyi kalonje ti servyet ba apou di mouche non, siye non, non, non gen larim sou moun. Nou metre tetan, dis kwa, pral rezume bon, nou faye faw, ebi yo pral mande, siti asyman komplek, nou konen nou bonan mande ya. Anasyon zeni pral gen si, ti mande ya. <laughs> Sa, tetan le. Mem sou ta de kesyon rechofman klimatik, ekonomik, nou pa gen lide pou nou bay, seman den vin mande. C'est depuis une période qu'il nous a dit « J'ai besoin, tu t'apprends. » débouiller on ne peut pas faire colère pour nous. Ni tout. On ne pas faire crise, on ne pas faire tension. D'ailleurs, des nouvelles qui contente d'être dans le pays d'Haïti pour m'assurer que je suis en santé. Eh bien, on ne peut pas ici. Là, il y a une nouvelle que j'ai des feuilles Comme vous voyez, j'ai bien graissé, j'ai bien chauffer J'ai mis un masque et j'ai bas un pour me normal pour ne pas exciter être respirer Zimre men, m eh, pa vin fok, ken maladi mwen ken volen an peyi da iti? Da yo ge 3 fwa la, jimre yo pi gran pa sem. Yo men, yo pa sot tombe, yo mouri. Mwen men, m baka vin fe kriz. Nan, nan, nan. Se pou m rete la, pou m gade yo kwa m yo ap fini. Medan matmoselle se mesye, Sanpe ditan an ngan tre, nan esolit nou pou jounen jodi ya. Mm hmm. E marketing. Oui. <laughs> e se marketing kap fet, e se? Marketing nan, bon, sa an ki vet, oui. Al bon, li bon. Li bon gason. Gye le fet avèk kaoutchou. A kaoutchou le fet ou, ka ap ap wè? A, a debyen pou wè. Awe di sa ap ap krasè. Pa. Sa ap ap krasè. Meni toutou. I pa sek. E man ketin, wè. Gò kose, wè. Oui? Mm -hmm. Pwè di ya bon, pwè di ya byon. Vè so, ya, yeah. ya, yeah, mwè sa. Bon, bon, bon bagay. Yes. <laughs> eh, nan, produy a bon. Bon bagay, gason. Bravo, bravo. Men chan kompatriot, ebyen, ou rappele ou nan jou pase yo, te genye magistral ou chan la ger nan mi balè, ebyen, ki te kampe pou kesyon kouran. E anpil man ev kap fet pou e koman yo kapab retire magistral a koz aksyon sa a, li te e pose, kote li te debake nan biro EDH pou li di, koupe kouran. Koupe kouran si plato central pa ka gen, se pou n koupe kouran. An pil komplo ap mare pou retire e chef la. Man pa ka kompre n peyi da iti. Gonseri de moun de pou pose aksyon aksyon a deranje yo, ki nan interè populasyon pou le jouni servis non ou pa si pose la, se pou vante gen, se pou yo revoke yo, se pou yo retire yo pou foun choul. Non, Fak beti sa sispan nou. Fok beti sa li sispon nan peyi da iti. Mwen prezident deside fok ge kouran, li gen plan epi gwen ekip volen ki kampe, metan seman vek politisyen volen, ou di pap gen kouran seman ti la bay. Pou jiska skye otouye prezident, men peyi arep nan men yo, plus pase 3 an blaka ou tout kote, nou tout ap vivan seman vek tout politisyen ki ten nan manifestasyen yo, epi nou pa ka ge kouran. Pe pa iti, fok beti sa sispon, nou l pa ka kontinye kon sa. Li pa ka kontinye kon sa, me zami. Sa te desi de fe wout, ou lout politisyen kampan kwa l di l pap fe wout la, e pi li me di fenomateryel la. Le kon fin elimine chef la, e pi wout la pa fet. Nou menm nou rete nap vive nan zon nan, chef la la tou, wout la pa fet, e pi nap mouri nan aksida, paske wout pa bo, nou fwa chef sa mouri tou, fwa n debarase pe ya. Nou fra se se bien eme, fwa n debarase pe ya, wout wop fatra. Wout wop politisyen ravet. Fok nou debarase peyi ya deyo. Li pa posib. Yon lot ki tap dou koupe ou koupe ou fe a goche fe de zon. Ou gen dwa ou gen dwa. E pi, pandan ke prezident fina sasine, l fe pi mal. Mwenche, si mwen yi se pa chanje, sou Andre Michel, pou sa Andre Michel te di, pou sa l fe, mdou te fawis ou nou? Mwenche, si mwen ka moun sa la toujou la biv la pale na figi moun. Mwenche, mwen non son pep vreman. ki tè tan ba, wè. Pase pa ge piyes nas, yon sou la te kap pran sa, nan men mod dirijan nou gen la yo, nou. Yo bat ap pran, nou. Nan tou ka, mè espere ke nou chanje fizi nou depol. San pa di ton frè, se sa bienemme, e a nou prezante ou a iti peyi spesyal, gen nos, wè. Yem tal nan nos. Ou kap ap suyv, se M. Marie ak M. Marie kap met manje, e yon ap met manje nan bouche lot, pou mè bien di, se... Gato wa, gato wa te nayswe. Nice <laughs> Sof ke sik la pat biye fond na gato wa. Pado si mdi sa. Abgan se ti manje, ti salad, ti poul, ade ti kiyen yo. <laughs> Ou yo ata get geta geti moun. Ase <laughs> moun ki vin nan, nan os la. Non san de yo se gokoze, moun yap manje ansam. Met manje nan bouch la. Se pa just met manje pou met manje. Nou, men se sham nan. Se li ke te resan. Se fason wap manjel la. Fason fi aprel nan men ou nan. Fason gason wap prel la. Se sa ke patan. E moun yo leve bay la metan bouj takou de solda. Se kwa l'histoire? Aile grata yo menm ki sou kote la kap dans se kap, kap ton responje? An? Si anana. Mem reme ti dekosa ou net ou ti si anana. Ti pom, ti mango, ti popcorn. Se te bel bagay. Se te bel bagay. Ge kremas. Oui, sa san moun bouday kremas yon jos achete nan market. Yon bat fe kremas, non? Krab la bat telman tro grap. Ase moun yon te git an ap fe vi. Yon manje ap anpil, yon ap gade tab la. Hmm. Pa yon pat anpil, freze se. Men, sa pat anpeche m depon. M depon ti bay nan gato, wa. De manje, de manje an ti gato. Oui. Freze se bieni, me gole mal nan maryaj. Ale mali nan maryaj la souple. Oh! Le mwen ven nan dos. Yo bon moun moun sou gato. Sik la pa fon. Sik la pa fon nan gato anon. Ou iti kola yo binye show apen. Yo bon, yo fon ren gaz. Tout nan, nen nan, siyo nan zore. Ou te deba la fe kouf. Sik la <laughs> pa fon nan gato. Wal pa binye bat. Ou kon ne, pa gen, pa gen kou an. Moun yo gele pa, pat gen ase fos. Et pas parler mal mes amis. Comment on parle moun mal aussi Faut pas comme ça. Ye pas parler, pas parler moun mal, on pas parler vérité. Bon si sikla pa de fondre. Est-ce que c'est parler de mal Des fois on n'a pas dire parler mal, mais son vérité ou baissou Pas Parler mal, c'est le moun bagaille ko pas fait. Ça c'est parler mal. Mais si moi a voler moun dou volé. Est-ce que c'est parler mal Si malé Nou resepsye bi manji a sali, mdi manji a sali. Sa se pa pale mal. <laughs> si man le nou maryaj mwen moun yo se tak ou solda, se pa kesyon lan moun. Me sa se pa pale mal. Se pa pale mal. Fwa nou pa fem sa. Fwa nou fe diferans sa pale mal. Ansem avèk o moun ki bay verite. Gen moun wap fon bagay, epi lap zon lot bagay sou. Sa se pale mal. Ok, sa se pa le mal. Men sou rive so we ase lou di, sa se la verite. Ok, nou klesou sa. Lou al nan ti maryaj la ou jen ti kola. E ti, kama bay sa tere lo ko? Kin kola, kin kola a gou. E ba lèl grase, anou lèl chou a. Waj ton, walo yo bay kin kola. Sa ka arve tou waj te dou? Lou pran kin kola, freze se so wak manje la vek penj. Pabli ye pey an po ven se seman vek pen porto prens se de bagay diferan. Lò manje pen porto prens se lejel pa gen yon lad. Men pey an po ven se nan farid nan pwes li lou. An, bout pen. Ge yon ba ekre le kabish, kabish ta goul pwes an pil. Yon koupon mwoso pou, seman vek yon kinkola. Kinkola an, e banana. Mwen kwen leri li. Ebi kwen yon la wap manje ti pey an, ebi wap wati kinkola ou. Lo ap re kin kola, kin kola chou, is chou, gen kou ran, pa en glas. Is chou epi, lo ap desanti kin kola ou. Epi, levan tou komanse si plen, epi pou komanse ap ren gaz. Pa do ap ren gaz kon sa. Epi pou fe, <coughs> kon ya lo ren gaz ap ap liye. Gou fa sou ren li sil te glase, si selman nan bouchou l tap soti gaz la, li soti nan ne ou, li soti nan tou se ore ou, li soti nan zi ou, li fe kouf, ou santi se tout tete ou kouvè. Eh. An sa ma gaz la, bay gaz la, sho! <laughs> An nou a iti sa pap!